konsa ki direksyon nou dwe. Vrèman? Non. Okontrè, m pa menm panse di m ap wè pastè. M di m gen lontan m pa wè w madan pas, m di m ap pase wè w. Paske Dayou di m konsa, pastè ap òganize misyon depi pou 3 semèn, men Dayou prèske gen 2 semèn deyò la, li di e pastè Abel k ap fè yon misyon. Men non, li gen lontan m pa òganize afè misyon. Pou ki rezon? Dènyèman mwen wè sèvitè a, li te ap pale sou yon sitiyasyon afè lachè fè ansanm avè m. Okontrè, nou te gen pou n te rankontre. M poko wè sèvitè a non. Ou te kwè se lòt pastè yo ki t ap òganize misyon an? Sè Yfini? Oh, sa k pase w menm, sè Yfini? M wè w lwen. M pa gen anyen non, madan Vas. Wi, pastè. Non, m remake m ap pale ansanm avè w, men w pa nan isit non. Non, mwen la. Ah! Tande non, pastè. Bon, m panse ke Dayou te di konsa ke pou 3 semèn ou t ap fè misyon an. Ou di m konsa ke genlè m nan rèv, non. Non. Pa t gen misyon mwen t ap òganize. Pastè pa òganize afè misyon lontan sa. Sè Yfini. Ou pa rele l nan telefòn? M pa rele l non, madan Pas. Li te di m konsa m pa bezwen menm pèdi tan rele l paske kote l ap ye a p ap gen siyal. Li di m konsa lè pastè Abel konn al fè misyon kote l ye a pa gen siyal, m pa bezwen sone l, m pa sone l. Konprann bagay sa, kote frè a dwe fè mezanmi? Hey, se pa bon sa. Bon, dayè sèvitè a kòm dabitid li pa abitye fè sa. Ou di mwen se ou ki te mal tande sa l te di w lan. Pou di se pa konfonn ou konfonn? Non, pastè Abel. Paske Dayou di m klè, se mwen k pran je pa di pou li. Li di m pastè Abel ap òganize yon misyon diran 3 semèn. M pran lòt refleksyon, paske nèg m panse ki te pi bon zanmi m nan, chak jou nèg la ap manje avè w, l ap bwè avè w. Kounye a sèl leson k nan bouch misye chak jou, tout kote m pase se yon afè de vòlè fanm, vòlè fanm, li te bòy sa, m pa konprann misye menm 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 menm. Se yon sèl nèg ki zanmi m e se li menm ki, e li menm ki konn tout dosye m. Se li menm ki konn lè m soti, lè m rantre, e tout sa mwen ke l konn tout sa mwen ke. Bon kounye a la, finalman, li avèk Woje, mwen pale sa, li nan baz, se yon sèl bagay, mwen vòlè fanm, mwen vòlè fanm, mwen vòlè fanm, se yon bagay m pa ka konprann de misye menm. Fò m fè yon pale avèk misye, m di misye bagay sa, fò l sispann a bagay sa pou mwen, avè vòlè fanm. Si se pa sa, misye ap nan gwo zen avè m. E m ka menm goumen avè l pou bagay sa, paske bagay afè vòlè fanm sa, paske bagay sa, li pa rete m byen avè bagay vòlè fanm, vòlè fanm, mwen pa vòlè fanm. Tonnè boule m mesye, si se goumen pou m goumen a misye, si se men pou m met nan kòlèt misye pou afè bagay vòlè fanm sa, vòlè fanm sa, m ap met men nan kòlèt misye pou bagay sa sispann afè bagay vòlè fanm sa. E m ap met men nan kòlèt, m gen kouraj, e m kapab, e m santi m kapab. Paske misye la nan kò m tout lajounen yon bagay vòlè fanm, li nan baz tout kote vòlè fanm, mwen m ap met men nan kòlèt misye kanmenm. Pa ka bon ankò. Fò m met men nan kòlèt misye kanmenm pou bagay sa. Sa m kapab, pastè Abel, pou fwaye m pa kraze. Pa gen anyen lapriyè pa ka fè. M kwè sa. Pa gen montay ki pa ka deplase. E tou pastè Abel, m wè m on ti jan vin manke sou lapriyè. E jan m te konn al legliz plis plis, m kwè w ap remake sa. Wi, se sa m wè. Sè Youvi, fò pa dekouraje avèk legliz. Pastè Abel, nou te ka pale plis toujou, men m pa santi m anfòm, mwen oblije ale. Ebyen sè. Mwen byen kontan wè w wi sè Youvi. Mwen menm tou madan Pas, ke Bondye beni w. Mwen byen ok, bòn jounen. Orevwa. Ke Bondye akonpaye w. Mèsi. Kote Messi? Sa tata vle fè? M ap pale a tata, tata pa janm vle tande m, tata pa sèm li pa jenerasyon, m p ap di tata anyen, pastè a gen pou fin manje tout sid la ba l. Lè l gade l ap wè al si ale e si pou a li t ap rete. Kòm m tande l depi l ap pase kote m, m pral soti, m ap tou pase kote l pou m wè sa pou l fè. Bon, cheri, sa w konn ap pase? Fè m te rele w, m te di w fòk nou vini, fòk nou fè yon ti pale. M te oblije kite otèl la yè oswa, m te di w fòk nou fè yon ti pale. Men kisa k gen? Fòk mwen rantre lakay mwen. Deja? Fòk mwen rantre. Ou poko menm gen 2 semèn ansanm avèk mwen menm. Pwoblèm ki genyen ke m gen yon presantiman ke madanm mwen sanble okouran ke m pa t al nan misyon tout bon vre. Depi avanyè m gen kè m kòmsi kè m ap ban mwen, kòmsi kè m ap bat. Paske ou konnen kisa ki fè m santi sa? Madanm mwen toujou pale avèk pastè a. Li toujou pale avèk madan pastè a. M pot yon ti ji ba pastè a, l ap fè swiv. Pastè a genlè konnen m vin la konsa. Men m pa di l sa. E mwen met nan tèt mwen, si madanm mwen ta gen ide leve al ka pastè a, kòm dabitid li konn ale, li konn al rete konsa, li di li pral wè pastè. Si l rive li jwenn pastè a lakay li, tandiske mwen, mwen di m t al nan misyon, e pastè a pa t òganize misyon vre. Se la a m gen pwoblèm nan. E se la a m gen yon presantiman ki di m ke madanm mwen genlè okouran m pa al nan misyon, fòk m rantre lakay mwen. M oblije rantre. Ebyen, ou oblije, paske m pa ka. E si m ta rive lakay mwen, madanm mwen konnen e pa nan misyon m t ale vre. Fout mwen deyò. M deja deyò nan kay la. Okontrè, si m mete w deyò a, tou tounen vin jwenn mwen. Non cheri. Se pa tounen vin jwenn ou ki sanse. Kòman sa? Paske avèk madanm mwen m ap toujou avè w. Pa avè l m ap toujou avè w. Li pa bezwen, m pa bezwen, li pa bezwen, m pa bezwen te nan kont pou l te mete m deyò jis pou m te rive tounen vin jwenn ou. Ebyen, si l mete w deyò, èske m ka kite w nan lari a? Non, w ap M p ap ret nan lari. E m pa kwè l ap mete m deyò. Se lespri m ki ban mwen sa konsa. E m pa kwè l ka rive konn yon bagay konsa tou. Poutèt, sa k pi rèd lan, ou konnen fòk nou jere bagay yo, jis pou legliz la pa rive konnen. Jan w tande a pitit. Sou menm bagay pastè a m t ap pale w la. Lè m te di pastè a te vin pou mwen pou bay yon ti ji gaze pou li. Bagay, men menm kote a madanm nan te chita sou salon an. Li rele m, li rele m vin jwenn li. Pandan l chita sou salon an, menm kote a, l di m fòk fè yon bagay. M di non, m oke. M konnen m ap fè parès. Se yon ti dlo m vle. Apre yon fwa al 2 minit, m tande, Tata! Tata! M di lèt fil madanm. Fout yon ti dlo pou mwen. Menm kote a wi. Devine kisa w konnen m fè. E w pral di m, m pa t konnen m pa t la avè w. M pran bak la pitit m al nan tiyo a. Plen dlo tiyo. Apre sa m fè tout krache. Hey! Pa di m. M fè l bwè dlo krache. Oh, ou mechan. Jan w tande a, m fè l bwè dlo krache. Aprè yon pal de tan, m rele, Tata! M di lè di m madanm. Oh, sa w te met nan dlo a, dlo a gou wi. Kote w te pran dlo sa? M di nan nevè m la wi madanm. M chanje dlo krache ak bon dlo konsa. M mechan, m pa t sipoze fè sa. M pa t sipoze fè sa. Sa w tande w ap di la? M pa t sipoze fè sa, gade. Ou fin pitit m gen lòt jan pou ou. Kounya madanm nan se jounale menase afè pwogram, afè gade tout se pou met kikit nan biyè sou pwogram. Kounya madanm nan li ka jere wòl madanm pastè pou li. Kounya e ou k ap jere wòl yo. Ou konnen mwen nan kay la. E mwen konn tout vire tounen pastè a, sèn li, tout sa k di li, tout bagay nèt. Chè se responsab mwen ye, ou konnen l pa konn fenk dòt li. Sa w te konsa. Pa bliye tata, m tande w, m konprann. Pa bliye ou di yon jou m t ap pale avè w sou menm dosye bagay pastè ou te fè m malonèt. Wi, ou te fè m malonèt. Ou wè, pastè a gen pou l manje tout ti bout anba w. Lè l fin manje tout ti bout anba w, al si pou l ale si kwa l ou k ap rete, wa di m Jezi sa. Si legliz la rive konn yon bagay konsa, nou vann nan lari, nou sanble, n ap sanble, n ap mache nan lari men n ap sanble de fatra. Donk, fò m fè fason m rantre lakay mwen. M ap rantre. M pa konnen kisa n ap fè, m pral lòt bò a, nou pral lakay la, nou pral pran valiz mwen. Se byen domaj paske m te byen ap jwi lavi m ansanm avèk ou. N ap toujou rejwi kanmenm. N ap toujou rejwi. E m byen kontan de sa ti moman sa yo nou fè ansanm nan. E moman yo pral manke m anpil. M pral dèyè valiz mwen lakay ou a. Ok, m ale. Se ti bouton ba w wi pastè a bezwen ti manje. Lè l fin manje ti bouton ba w, si w pa lese ti kou a nan w ap resevwa. Hey Levi, si w wè sa Levi, ni atis, ni kwayè cheri si w wè sa la y ap rele. Oh oh! Se sa manman. E sa w panse? Wi Levi, on lè m ap byen pase nou gen pou wè e m fò m fache fè pou vin jwe ansanm avè m. Ou panse se jwe m ap jwe? M a, wa di m te di w. Ale ba mwen. Soti m t ap soti m te pou pase wè w, wa di m te pale w sèlman. Ale non, m a gentan wè. Babay. Mesye. Depi afè depi a telefòn. Pastè ki pou fin ap ti bout anba m. Ni sipò ni atis, youn pa konn sa. Si w wè sa gade ni atis ni sipò tout ap rete la cheri. E m fò m gen, gade fò m gen valiz la nan de bra m. L ap kite w wi. Mal. Ou pa ta imajine kiyès ou panse m jwenn? Pastè Abel. Pastè Abel? Wi. E ke pastè Abel nan emisyon? Nego, m tèlman pa anfòm la, tout tèt mwen ap fè m mal. Bon, m kòmanse sezi. Pastè Abel di m li pa t òganize emisyon. Pastè Abel di l pa t òganize emisyon? Nego, non sèlman li pa t òganize emisyon, se yon misyon l te pwograme depi konbyen mwa konsa, ou sonje depi lè Dayou t al nan misyon l tounen an? Ok, ok. Se sèl misyon sa l konnen l te pwograme, men apa de sa, depi lè madanm li fin antre soti Florida, li pa òganize okenn misyon, se lakay li l rete avèk madanm li. Sa vle di dezyèm misyon sa a Dayou di w la nan misyon an, se pou yon vrè misyon vre? Nego, m pa konn si m anlè, m pa konn si m atè. Bon, ou pa konn si w anlè, ou pa konn si w atè, e mwen menm? E mwen menm? Mwen menm m konn si m anlè, m konn si m atè tou mwen menm? Ou menm dosye a pa nan men w Nego. Wi, li pa nan menm, men mwen menm tou, ou pa konn kijan m ye la nan moman sa la tou non, paske. Sa byen. Kòm lotrejou m t ap esplike l yon bagay, lè m ta prale m wè l te voye dlo dèyè m, li toujou di se fèzè m ap fè. Ebyen m konn bagay la nan bon ti mamit. Ou wè Dayou ki te di l al nan misyon an, m wè l avèk de grenn zye m. L ap byen pase avèk yon fanm piti. Kòm ou toujou di se fèzè m ap fè, mwen menm, se a de grenn je m mwen wè, se pa zòrèy ki ban mwen, se a de grenn je m mwen wè. Bon Malia, gad figi w, pa gad nan miwa pou wè, ou pa vwe etire pay ki nan je you fi. Poukisa w pa etire pay ki nan je w avan? Men papa, antre nou pa manke pawòl. Bon kilè w ap sispann ou menm? Bon, m pa konn kilè pou m ta di w ou te meyè zanmi you fi. Dayè ou vin pa zanmi l ankò paske ou toujou wè m w ap ban m pawòl sou li. M pa konprann, kòman ou pa moun ou menm? Kòman m pa moun nan Sandra? Sa se yon fwaye m ye la, sa se yon fwaye mansonj. Kiyès ki gen rezon ant de moun yo? Dayou oubyen Youfi ki gen rezon? Monchè, sa pa enterese m. Li plis enterese w pase m paske se ou k ap veye yo toulède. W ap veye lè l al nan misyon e w ap veye menm Youfi ki avèk pwòp kouzen l ki nan kay la. Non, e pa enterese sa enterese m Sandra. Youfi se kretyèn li ye, mwen vle l fè yon vol de face. Byen, ou di m pastè Abel w al lakay l ou jwenn pastè Abel lakay li? Bon, e kwè Dayou di se nan misyon l ale? Ban m di w bagay Nego, konn sa m ap imajine mwen menm? Ki plan Dayou gen pou nou e kisa l ap fè kote l ale a? Non, anplis de plan tou, jis pa imajine kounye a lavi w an danje e lavi m an danje, lavi m plis an danje paske w moun lakay ou. Nego, kèlkeswa fason Dayou ta itilize, si se kontwòl ou l ta bezwen genyen oubyen kontwòl mwen l ta bezwen genyen, li p ap bon pou nou. Bon, èske se pa yon plan, èske se pa yon plan l monte ki fè l di w l al nan misyon an jis li bezwen gen kontwòl fwaye li? Jiskaprezan m pa ka di w. Sèlman m vin la ak tout sezisman. Ou konprann sa m di w la Fedley? Moun sa yo, se kretyen yo ye vre, kretyen kretyèn yo ye vre, moun ki sou mansonj sa yo. Pou byen di w Malia, Genlè se bezwen w bezwen kouzen Youfi a, enposib. Bon, pou m byen di w, m konnen m te di w konsa w genlè nan manje fè avèk Youfi. Si w pa t nan manje fè avèk Youfi, ou pa ka ap veye l konsa. E anplis gen lòt bagay ou koz toujou, ou pa vle kite Youfi repo. Kòman w fè landjèz konsa, Malia? An verite sa w di m nan la, m resi sezi, bon m leve m al nan chanm mwen. Oh, ou sezi e mwen menm sa m a di? Oh, m sezi! Èske s on plan oubyen se pa yon plan? M pa ka konprann bagay sa. Kouzen! Wi. M ap vini. Anben oke kouzen, pa gen pwoblèm. Pa danje. Ou deyò? M deyò. Anben oke. Oke. Cheri. Oh, ou gentan prè? Ale cheri. Ebyen oke. Pòte w byen, m ap fè 2 semèn deyò. Men ou menm tou cheri. Pòte w byen nan kay la. Oke. Bye. An m gon ide. Èske mesye Dekouvèt, m sonje mesye Dekouvèt te mennen yon ankèt pou Fabiola. Fòk mwen rele l pou m fè l chèche mwayen pou l ban m kontwòl Dayou, èske se nan misyon l ale oubyen ki aktivite l ap antreprann. Ban m wè si m jwenn nimewo a. Ok. Paske l te bay demwazèl lan yon bon rezilta. Bon se nèg la m bezwen an Sadley. M pa nan jan de vi sa yo non mwen menm wap di se nèg sa m bezwen se nèg la m bezwen. Kòman e nèg la m bezwen an? M pral di w yon sèl ti tèt pawòl epi m panse w ap kite do Youfi repo paske lè w wè m ou toujou gen yon pawòl w ap di. Pou byen di w, lè Dayou di l pati l al nan misyon, genlè lè Youfi anndan avèk kouzen l lan, ou genlè al kanpe nan tou pòt pou w ap gade èske y ap byen pase. Pou m ta di w èske se foli ki pran w, ki fè w anmède Ki foli k pran m nan Youfi konsa? Sadley? Sadley se wè w te wè m la Sadley? M pa nan fè zen avè w Sadley. M pa nan fè zen avè w. Kite m repo. Ou tande sa m di w? M ale, m ale fè wout mwen. Landjèz. Alo, bonswa, se kiyès silvouplè? Ah, m panse w pa wè kiyès non, jis yon enkoni. Ok, mwen se Youfi. Ok, ah, son moun ki te ban m nimewo w pou w kapab fè yon travay pou mwen. Bon, travay la pa tèlman difisil men l pa fasil tou. Jis mwen bezwen pou bon mwen yon travay ki trè enpòtan. M pap ka diskite sa twòp nan telefòn non, fòk nou te kapab wè fas a fas. Pou 4 sou tab, jwèt pou ou. Paske yo di m ou rele mesye Dekouvèt, m ta renmen w dekouvri tout sa k kache pou mwen. Ok? M mèt konte sou ou. Ebyen dakò mèsi, ou fè m ri. Dakò, babay.